Salut tout moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt ti videyo pou nou. Avan m antre pi fon nan videyo a, kite m pran yon ti tan pou m di mèsi a chak grenn abòne ke m genyen sou chanèl mwen an. Ou menm ki fèk abòne, m ap di w byenveni nan Team Naomi. E ou menm ki toujou ap gade videyo m yo ki pa janm abòne, kisa w ap tann pou fè sa? Mwen swete aprè videyo sa ou pral abòne. Ti bouton wouj lan pou ka abòne, peze ti bouton klòch lan pou chak fwa m lage yon bagay pou pa rate li. M ap kite nou avèk intro m nan, m ap tounen talè pou videyo a. Ok, mwen tounen pou videyo a. Videyo jodi an, nou pral pale de ti bèf. Nou pral pa, nou pral, alò mwen pral di 5 modèl ti bèf mwen genyen. Mwen pral aprann mesye m yo ki ti bèf pou yo bay medam yo, paske ti bèf anpil. Ti bèf, gade, ti bèf gen anpil bagay ladan l, gen plizyè kalite ti bèf. Ok, premye ti bèf lan, se ti bèf sikonstans. Kijan ti bèf sikonstans lan fèt? I'm sorry ti mesye, m oblije bay medam yo ti bagay sa. Premye ti bèf lan, ki se ti bèf sikonstans lan, se lè yon gason konnen yon fanm renmen ti bèf. E sa k fè? Yon fi ou pa ta sipoze di zanmi w kisa w renmen nan sèks. Paske dèfwa, yon gason konn anvi kouche w, li chèche byen avèk yon zanmi, youn nan poze kesyon, li vin konnen se ti bèf ou renmen, depi w jwenn ti bèf la, w ap ouvè depi w kanmenm. Ok, gason sa di, ok, m konn sa m ap fè. M ap mennen l yon kote, epi sa w tande a m pral kòmanse ba l ti bèf. Wè, gason sa, li gen yon ti bèf l ap ba ou. Ti bèf sa, jan m di nou l rele ti bèf, ti bèf sikonstans. Wè, nèg sa, piske se pa sa l te dezire, li gen yon jan l ap sal bòbòt ou avèk krache. Se konsa. L ap pase lang ni yon fason, bòbòt ou ap sal ak krache a. Krache a ap fè bòbòt ou pap. Manti sa rele bò ti bèf sikonstans, se pa sa l te vle. Li jis bezwen fè bagay avè w, li konnen se sa w renmen, se sa w bezwen, se sa ki pou fè l mete do w atè, li fè l. Anpil gason konnen byen ke sa m ap di an se verite. Yo ka p ap di se verite anba chanèl la, men nou konnen se verite lè n ap bay yon ti bèf ki rele ti bèf sikonstans. Paske sa se yon sikonstans ki mete w la, paske se pa sa w vle vre. Fi an e pa yon fi w renmen, w ap wè l ap fè ti bèf sa yon jan. Ou pa, menm ou menm ou ka pa nan po, si w konnen byen, mwen menm yon moun tankou m, si yon gason ap fè yon ti bèf sikonstans pou mwen, m ap konnen paske gon yon jan l ap lage krach nan bòbòt mwen kòmsi se sal l ap sal bòbòt ou, ou p ap alèz. Waw, epitou w ap wè gon yon fason l ap fè l, w ap wè e kòmsi l ap lage lang ni yon jan nan bòbòt ou, l ap lage l. L ap fè kòman? E kòmsi tande yon bout farin ou lage sou yon tab blop. Mesye m yo, jan m di nou an, m sorry. M oblije bay medam yo sekrè a. M konnen m konnen nou, nou fè anpil fi sa, men m ap mete sekrè a deyò, mesye yo, pou nou pa bay medam yo bòbòt sikonstans, ti bèf sikonstans. Paske m konnen vrèman vre, gen anpil gason ki di moun sa, fòk yo kouche l kanmenm, fòk yo sesi l kanmenm. Nou jis pwofite de sa pou n kouche fi an, men se pa sa nou vle, donk pou sela nou oblije ba moun nan yon ti bèf sikonstans. Ann pati pou dezyèm ti bèf la. Dezyèm bèf lan rele ti bèf Kendy. Si yon moun, paske m konnen gen anpil moun ki pa konn ti bèf sa. Ti bèf sa se ti bèf moun eklere. Se ti bèf moun santi bon. Se ti bèf moun bon bagay ti bèf sa ye, Kendy. Ti bèf sa fèt avèk sirèt. Sirèt, pli presizeman, sirèt mant. Lè w ap souse bòbòt yon fanm avèk sirèt sa pou ba l ti bèf Kendy sa. Kòman w fè l? Ou pran sirèt sa. Ou mete l nan pwent dan w, ou pase l nan de bò lèv fi an. Ou konn wè lè ou genyen yon siwo nan pla men w, ou ka fè, antanke gason, ou gon jan w pase lang ou antre twou bouboun fi an pou monte nan krèk fi sa avèk sirèt sa nan de pwent dan w, e kòmsi ou te gen yon penso, ou pase lan, ou fè penso a, ou ap pentire. Donk sirèt lan se penti, se penti an avèk penso an. Bouboun nan, se tablo a, ou di mwens mi an, epi w ap pase penso a ak penti an nan bouboun nan. Epi apre sa, ou pral pase lang ou. Oubyen kòmsi se yon, jan m di w lan, yon siwo k tonbe, epi ou kòmanse, oubyen yon lanba ki nan plafon, w ap fè. Oh my gosh. Bon, gade yon bagay mezanmi. Gade yon bagay m asire m ki gen anpil fanatik ki pa konnen l. Al eseye l apre sa na vin banm nouvèl. Na vin banm nouvèl apre sa. Men sèlman mesye yo. Bat pou dan nou pa depase nou, pou dan nou pa chape, pou l pa mòde, pou l pa chire, pou l pa anyen l na fè ti bèf. Ou konnen sirèt la gon jan l fre. De bò lèv fi an lè w pase l ladann sa w nan kò fi sa sansib anpil donk mesye m yo si nou pa konn sa oh my gosh map pale de bagay la woy woy m pran m gen m gen lafyèv fre. Eseye fè l pou yon fi epi nap di m bon Ki jemisman, kisa fi sa fè, si l pa depale, si l pa rele anmwe paske mwen konnen Bagay sa li pa dous. Oh my gosh. M pa wè ki non pou m ba li mesye. Ok, twazyèm ti bèf ou ka fè pou yon fi, twazyèm ti bèf la, li rele ti bèf konplè. Ti bèf konplè a, kijan li fèt? Ti bèf konplè a, se ke lè ou bay moun nan tout bagay. Lè w ap fè ti bèf konplè pou fi an, pandan w ap pase lang ou anndan bouboun fi an, de men sa yo pa rete imobil. Yo ka nan tete, yo ka tout la yo paske gon on jan ou mete fi an, ou ka pre l. Si fi an chita w ap fè ti bèf pou li, bon ou bon nèt paske men w ap ka rive nan kou l, men w ap ka rive nan tete l. Pandan w ap fè tout sa ou ka pou woule krèk li. Si w pa vle woule krèk li, si l gen, si l gen pwèl, paske e pa tout moun ki kite pwèl, ou ka woule pwèl nan tou pandan kòmsi w ap fè ti woule, w ap bay ti plezi. Ti bèf sa rele ti bèf konplè. Katriyèm e ti bèf ankò ki genyen, ti bèf sa rele ti bèf tòtòt. Èske nou konn wè lè w ap manje yon mango? Lè w pran mango w ap fè l. Enben, imajine yon fi ki konsa epi yon gason ap tòtòt bòbòt li. My gosh. Timoun, mwen di nou sa deja, mwen menm se toujou konsa, se eksperyans mwen k ap pale. Donk, al eseye, al chèche, al wè. Ou menm ki fi, di mennaj ou fè l pou ou. Ou menm ki gason, al tante fè l pou mennaj ou epi apre sa, vin ban m rezilta. Pou m fini avèk dènye, dènye, dènye ti bèf mwen, mwen menm, mwen konnen pèsonèlman, m pa di sa ki genyen sèlman, ki se ti bèf tranpe. Ti bèf tranpe a, ki jan l ye? Se kòmsi ou p ap souse, ou p ap niche, tout sa w ap fè, w ap tranpe. Se tranpe w ap tranpe lang nan, se tranpe w ap tranpe. Kòmsi tabatchè fanm nan, se tranpe w ap tranpe l. Fè krèk fi an, se tranpe w ap tranpe. Nou konn sa k rele tranpe, ok? Donk w ap tranpe tout bagay. Ou pa nan ni niche, ou pa nan ni souse, w ap tranpe. Ou gon jan w pran lang nan w tranpe l. Wi, ou gon jan w tranpe lang ou, jan m sot montre nou an la. Epi w wè sa, gade, ou ranmase tout dlo, tout grès bòbòt fanm sa. Fanm sa bay dlo w pran l, li bay grès ou pran l. Gade, ou jwenn tout enèji koko a, ou jwenn tout enèji bòbòt la nan ti bèf tranpe. Si w te rive jiske la nan videyo a, m ap di w mèsi paske w te ban m sa k te pi enpòtan nan vi w ki se tan w. M espere aprè w fin gade videyo sa w ava pataje l bay yon ti zanmi w, bay yon fanmi w pou team nan ka grandi. Se te zanmi w Naomi, n ap re ankò nan yon lòt videyo.